Gwo bonjou pou nou tout, se zanmi w Berlens Pierre, repòtè de AZ Presse, ki te deja anonse nou ke l ap gen ribrik Kòman katye nou reveye. Maten an la nou deja siyone plizyè pati nan vil la, plizyè katye nan vil la, tout bagay deja ap demare timidman, menm lè gen yon pwoblèm de blakawout ki prezante nan vil la, kote tout katye yo prèske tou nwa, pa gen kouran. Nou pase devan edh, izin edh la la, e ki nan blakawout tou, motè yo p ap mache, pa gen anyen k ap fonksyone ladan l. Donk aktyèlman la nou ap mache toujou nan zòn ri Pyè Penchina, kote nou pral pran devan, pase devan komisarya pou nou monte. E n ap di avèk zanmi ki sou WhatsApp yo, si yo pa jwenn tout videyo yo, y ap jwenn yo sou YouTube avèk Facebook Live, paske nou live sou Facebook tou. Nou deja siyone gran ri a avèk kèk lòt katye ankò. Donk n ap kontinye travay la, n ap kontinye gade kòman katye yo reveye pou zanmi nou yo, fanmi nou yo, tout ras nou yo ki bezwen konnen kòman lakay reveye, sila yo ki ap viv andeyò de vil la, ki ta renmen konnen kòman lakay yo reveye. Donk sa se ribrik pa nou pou nou konnen kòman lakay nou reveye. N ap salye Anderson ki nan Florida deja branche, k ap gade kòman lakay li Senmak reveye.